pakèt moun. M santi m rayi moun. Pou valè pale m pale. Pou valè koze m konnen m koze. Pou valè sipliye m konnen m sipliye. Pou Nathalie wè se kounya pou l kite m. Non, Nathalie raz anpil. Nathalie raz anpil. Desann, desann. Kisa menm? Ah, m gen pwoblèm. M gen pwoblèm monchè. Ki pwoblèm ou menm? Ah men. Yo, èske ou konn Nathalie men? Ki Nathalie? Nathalie men, mennaj mwen men. Ti fanmi se fè 5 an, 5 mwa, 5 semèn, 5 jou, 5 è, 5 segond ap koze avèl la menm. M pa gen tan fè tout sa. M pa gen tan fè tout sa. Pwoblèm nan se ke ou konnen jan m redi a Nathalie, jan m pase mizè a Nathalie, pou Nathalie jwenn mwayen se kounya pou l kite m. Bon, ou te renmen ak fanm nan, ou ka retounen avè l. Retounen? Retounen. Yon fanm nan kite w? Retounen an pa pwoblèm nan non. Se chif 5 lan ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan se ke men, retounen al pale avèk Nathalie al sipliye l la la. Se yon lòt 5 an k ap load wi. Pa di ankò.